DG Léon Charles te fè yon vizit sou fwontyè la yon fason pou l te ka gen yon diskisyon ansanm avèk polisye yo sou manyè ke travay yo ap dewoule. Mèt André Michel li menm li toujou kontinye akt de rebelyon l yo pou l fè konnen ke ni li menm ni sektè demokratik la pa gen pyès diskisyon pou yo fè ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse. Repiblik Dominikèn bò kote pa l kontinye ap takle Ayisyen piske aktyèlman la a gen yon mion de 4 mèt ki ap konstwi otou de fwontyè la yon fason pou yo ka separe Repiblik Dominikèn de Ayiti. Ebyen, arestasyon de Claudy, yon granmoun ki rive mete men sou yon timoun 15 an, kidonk, mesye sa yo arete l pou detounman de minè. Ministè kondisyon feminin resi soti nan silans li sou akt feminisid ki ap kontinye fè chimen l anndan peyi Dayiti. Minis edikasyon nasyonal la tou pale sou zak vyolans fizik ki ap fèt sou timoun yo anndan lekòl yo, kit li te paran, kit li te pwofesè oubyen direktè. Ministè kominikasyon an tou soti nan silans li pou li fè konnen ke, ebyen, sa ki ap di deyò yo, yo pa verite. Medam e mesye, se tout enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou jodi a. Mesdames et messieurs, bonsoir, byenvini nan ribrik enfòmasyon sa. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, ou menm ki abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa pèdi pyès lòt videyo ki ap vini la. Enbyen DG Léon Charles te fè yon ti detour sou fwontyè lan kote li t al gen yon ti diskisyon ansanm avèk polis fwontalyè yo. Li te akonpanye ansanm avèk chèf misyon spesyal OIM nan epi anbasad Kanada ak anbasad ameriken an. Aprè ke rankont sa li menm li te fin fèt, enbyen DG a li menm li te pwofite gen yon ti konvèsasyon ansanm avèk mesye yo e pran revandikasyon ke yo te genyen yon fason pou l ka ede yo travay pi byen e founi yo materyèl ki ase fò yon fason pou mesye yo ka kontinye fè travay yo nòmalman sou fwontyè lan, paske nou bezwen pou fwontyè lan pwoteje. Sa k ap pase aktyèlman sou fwontyè lan la, se pa ti bagay piti. Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominikèn. Nan mwa avril ki sot pase a la, enben mesye a nan yon rankontre ke li ta prale an Espany, li te deklare fòk kominote entènasyonal la ba yo otorizasyon pou yo konstwi yon miray sou fwontyè Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn nan, puiske Ayiti ap mache vè la somalizasyon, kidonk fòk li pwoteje sitwayen dominiken l yo. Alò, movèz nouvèl ou bòn nouvèl, on ne sait pas, enbyen, Repiblik Dominikèn nan gentan konstwi 23 kilomèt de mur ki gen yon otè de 4 mèt sou fwontyè a, yon fason pou l ka diminye imigrasyon ilegal ayisyen yo anndan Repiblik Dominikèn e fòk yo sispann tou kontrebann ki ap plede fèt yo. Luis Abinader li menm, li pa menm mande prezidan Jovenel Moïse otorizasyon l, li kòmanse konstwi mur sa, puiske daprè li menm, ayisyen yo kontinye ap fè kontrebann e yo kontinye ap vòlè bagay nan Repiblik Dominikèn pou yo pase sou fwontyè la yon fason pou yo vin revann yo an Ayiti, li pa ka aksepte bagay konsa, alò li oblije mete mur lan sou fwontyè lan. N ap raple w ke gen anpil diskisyon ki te fèt lè prezidan Jovenel Moïse pa t menm mande avi Luis pou l te konstwi sa l t ap konstwi sou rivyè Masak la. Rivyè Masak, on bò pou Sendomeng, on bò pou Ayiti. Enbyen moun yo te revòlte, yo te fristre, yo te pale anpil. Men kounya la, san pa gen pyès otorizasyon, san pa gen pyès konsensis, enbyen prezidan Repiblik Dominikèn nan, pou l pwoteje sitwayèn yo, li deside monte miray sa a nan mitan fwontyè lan pou separe 2 peyi yo. Mèt André Michel kontinye akt de rebelyon l yo puiske, selon li menm, pa gen pyès mwayen pou yo fè diskisyon, pa gen pyès mwayen pou yo chita pale ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse. Nan konferans de près ke premye minis pou yon ti bout tan, Claude Joseph li menm li te bay, li te fè konnen ke yo dwe fòme yon gouvènman d'inyon nasyonal. Enbyen, Mèt André Michel kanpe danbang, li di bagay sa li menm li pa ladann, negosyasyon li menm li pa ladann, ni referandòm, ni eleksyon, fòk prezidan Jovenel Moïse ka respekte atik 134-2 a. Anpil fanm ap mouri anba men patenè yo ou dimwens anba men èks patenè yo. Gen yon pakèt nan nou ki la, on jou kanmenm, patenè nou, menm dwèt li te leve sou nou. Gen nan nou tou, anpil fwa, nou pran anpil gwo kou nan men patenè nou, men sa nou rele lanmou, daprè nou an, fè nou rete la, kontinye ap pran kou jouk nou mouri. Enbyen ministè kondisyon feminin nan ansanm avèk dwa fanm nan, li soti nan silans li pou l fè konprann ke zak sa yo, yo pa ka kontinye anndan peyi Dayiti, kote de tanzantan ou tande gen yon mennaj ki tiye yon lòt. Fòk moun yo sispann vye zak sa yo, paske li p ap bon ni pou fanm nan, ni pou yo menm, puiske santans ki ap vini aprè a, ebyen li menm, li pi fò. N ap kontinye. Pradel Henriquez ki se ministre de la communication et de la culture fè konnen ke ebyen moun ki ap plede pale anpil pou di ke prezidan Jovenel Moïse ou di mwens pouvwa jwenn yon antant ansanm avèk kidnapè yo yon fason pou yo ka pon kanpe, ebyen li demanti fòmèlman koze sa ki ap sikile a. Li fè konnen ke pa gen pyès akò ki fèt ansanm avèk bandi pou yo pran poz. Se vre ke prezidan Jovenel Moïse ap kontinye miltipliye aksyon de dyalòg yo, yon fason pou yo ka jwenn yon klima sekiritè pou referandòm avèk eleksyon an fèt. Men pa gen pyès mwayen pou pouvwa a li menm t al negosye ansanm avèk bandi pou bandi te ka bay lapè nan peyi a pou yon ti bout tan. Sèl sa l konnen ke si bandi yo pran desizyon bay lapè pou yon ti bout tan, enbyen sè ke yo chwazi de pwòp gre yo pou yo bay lapè a, men pa gen pyès moun ki peye yo, jan anpil aktè nan sosyete sivil la ta vle fè konprann ke se pouvwa a ki peye moun sa yo yon fason pou yo ka pran poz. Nan yon kout videyo ki te vin viral, nou te remake yon paran ki t ap bat sevèman pitit li anndan lakou yon lekòl. Ebyen, Ministè de Ledikasyon Nasyonal avèk Fòmasyon Pwofesyonèl la, li fè konprann ke zak sa yo, yo menm yo trè kondanab, paske timoun yo pa ka ap sibi dè sevis fizik anndan lekòl ou di mwens anndan lakay yo menm, ni paran, ni pwofesè, ni pyès manm rektoral ou pwofesoral pa gen dwa leve men sou yon timoun ki vin lekòl. Si timoun nan gon bagay li pa ka konprann, si timoun nan gon bagay li fè, ebyen, chimen pou nou pran, se chimen kominikasyon ansanm avèk timoun sa, paske pa gen pyès timoun ki aprann lè y ap kraze yo, lè yo ap bimen yo ak kou. Kidonk, zak sa yo vrèman li kondane yo e l ta swete pou sa yo pa rekòmanse ankò, paske li gen de mezi ki efikas li konte pran pou konteste zak sa ki te fèt sou timoun sa ke pwòp paran l t ap bat anndan lekòl la. Claudy Etienne ki se yon sitwayen de Croix des Missions, enbyen akizasyon tonbe sou do l ke li fè kadejak sou yon timoun ki gen 15 an. Enbyen lapolis mete misye anba kòd. Yon timoun 15 an mezanmi, ou son granmoun aje ou mete men sou li. Kit li te nan relasyon seksyèl deja ou pa, sa pa regade lapolis. Enbyen, lapolis trase yon egzanp sou misye e l fè mesaj la pase pou l fè konnen ke tout lòt moun ki ta gen entansyon fè detounman minè sa yo, enbyen, l ap rive sou yo. Fòk mesye yo kòmanse, en, fòk yo kòmanse sispann avèk koze renmen vyann frèch sa. Ou tande, vyann frèch pi bon, vyann frèch pi bon ki bon. Ou gen laj pou al chèche moun ki prèske nan menm laj ansanm avè w. Ou pa oblije ap chache yon timoun ki gen 14, 15 an pou w ap fòse l renmen ansanm avè w, jis ou ka menm rive fè kadejak sou li. Enben Lapolis Nasyonal Dayiti trase yon egzanp sou Claudy Etienne nan Kwadèmisyon pour détournement de mineur. Jiskaprezan, kowonaviris kontinye ap fè chimen l anndan peyi Dayiti. Ministè Sante Piblik lan anonse ke genyen 3 nouvo mò epi 63 nouvo ka de kowonaviris anndan peyi Dayiti, sa ki fè plis de 13 mil ka ki konfime, 1900 ka ki nan lopital e avèk yon pakèt ki gentan mouri. Li fè konnen ke moun yo sipoze kontinye pran prevansyon kont kowonaviris paske gen kèk aktivite nan peyi a la ki fè ke ka kowonaviris yo monte pi plis e fòse plis moun enfekte tou. Kidonk, fòk nou kontinye pran prekosyon, lave men nou, mete kach nen, lè nou fin manyen yon bagay ki sal, fòk nou lave men nou, netwaye telefòn nou, pa manyen zye, nen ak bouch nou, jis pou nou ka kontinye kwape kowonaviris anndan peyi a, paske li poko fini. Ansyen senatè Simon Dieuseul Desras. Ebyen, dènyèman la, mesye an te pale puiske l te presanti ansanm avèk pòs premye minis lan, li te fè konnen ke se pa tout manm ki nan opozisyon an vrèman ki ap goumen pou pèp, puiske gen yon pakèt ladan yo ki konn ap voye, ebyen, rankontre prezidan Jovenel Moïse an katimini, nou pa ka di bagay la fò. Yo rankontre prezidan Jovenel Moïse anba chal, epi lè yo nan konferans de près, yo fè pòz ke se pou pèp la y ap travay, yo pa nan prezidan Jovenel Moïse. Enbyen, Simon fè konprann li menm ke li enterese ansanm avèk pòs premye minis anndan peyi Dayiti a, kontrèman ansanm avèk yon pakèt lòt manm ki nan opozisyon an, k ap fè pòz yo pa enterese, alò k o fon yo santi fòk yo ta premye minis peyi Dayiti. Enbyen Simon li menm li fè konnen ke prezidan Jovenel Moïse ta fè yon gwo erè si tout fwa li chwazi yon premye minis jis pou l ka fè yon kan politik plezi. Li fè konnen ke si nou pa ka deloje l, alò fòk nou aksepte dyalòg la. Si nou pa ka mete l atè, nou oblije aksepte chita sou tab la yon fason pou n ka retire peyi Dayiti nan sa l ye la, puiske se peyi Dayiti ki ap kaba, se peyi Dayiti ki ap pran kou. Nou menm n ap regle afè nou. Sa pa enterese nou sa k ap pase nan peyi Dayiti a vrèman. Si nou pa ka deloje l, alò dyaloge ansanm avè l pou nou ka retire peyi a vrèman nan labou ke li ye aktyèlman la. Ministè komès la li menm li fè konprann ke li adopte de nouvèl mezi sou kesyon enpòtasyon machandiz anndan peyi Dayiti. Dezòmè, yon moun ki anvi al achte machandiz pou rantre nan peyi a avè l, gen de fòmilè pou ranpli yon fason pou yo ka kontwole ki kantite machandiz ki rantre anndan peyi a. Ministè la ta sipoze pran mezi sa byen lontan deja paske yon pakèt machandiz ap rantre nan peyi Dayiti, pa gen moun ki gen kontwòl yo. Ebyen aktyèlman la, pou yon moun fè enpòtasyon nan peyi a, fòk ou ranpli fòmilè lan pou yo konnen ki kantite machandiz ki pral rantre anndan peyi Dayiti. Medam e mesye, se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Nou swete ke ou te aprann e ke ou te konprann. Mèsi dèske nou te prete m atansyon nou pou jodi a. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Babay.